Hi guys, sa k ap fèt? Kòman nou ye guys? Non pa m se Jot Naïka. M ap di nou al abòne ansanm avèk chanèl Pierre Michael 019. Li gen yon pakèt bèl bagay sou chanèl li a e gen yon pakèt lòt nouvo k ap vini. M ap di nou ke al abòne, pa bliye like, kòmantè e m ap tann nou sou chanèl Diana Best. W ap jwenn yon pakèt bèl feyton, yon pakèt bèl bout videyo, prank, chanèl, challenge, tout sa yo. Eskize m mes amours. So, al abòne, like, m ap tann nou. Pa bliye ke mwen love nou. Mwah! Hello guys! M pa bezwen di nou non an, depi nou wè ti vizaj sa, nou gentan konn se Tiga. E nouvèl m pot pou nou jodi a se al abòne avèk chanèl Pierre Michael 019. Pataje, ede m pataje ti videyo l yo tou. E pral gen bagay, pral gen anpil bèl ti feyton, anpil bèl ti videyo funny. E tou, etc. Hello guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt? M panse depi nou wè vizaj la, nou pa bezwen menm mande kiyès. Se Pierre Michael 019. M ap redi nou sa ankò. Gade sou paj la. Ale al abòne, pa bliye fè sa. Ale al abòne, like, kòmante. Sou paj sa pral gen yon seri de plezi. Semèn yo la k ap antre a la, gade si nou bat nou pèdi okazyon an, nou menm k ap wè l. Sa m ap di nou al abòne, like, kòmante. Epi m ap tann nou wi. Ekri m anba kòmantè a, di m men kisa nou panse. Ok? Epi, Epi tou nou tande, wi. Nou pa gen pou di anyen la non. Epi tou, ey, silteplè mesye m yo, pa bliye pase nan chanèl mwen an tou ki se NPF. Anpil nan nou pa konn sa NPF vle di. Sa vle di nou pi fò. Nou pi fò, nou deja konnen. Guys, pa okipe yo k ap fè pil pale anpil. M ap tann nou sou Diana Best. Pa bliye like, kòmante. Epi tou Diana Best. Best la vre.